patizan yo anfòm anfòm? Mesaj sa a, m ta renmen voye l bay tout bandi yo. E m pa kache de di nou, nou fè yon pakèt erè. Nou te rive nan yon kondisyon mesye pou n te repare tèt nou wi. Anpil moun t ap tann mesye pou n te kanpe avèk pèp la, pou n te di pèp la, bon, ann kanpe, ann mache sou yo, e si polis nasyonal sa a kanpe, li pa vle kite nou manifeste pou pwoblèm, pou grangou, pou enjistis, pou ensekirite n ap viv la. Si se polis nasyonal la ki kanpe anfas nou, nan avantay oligak, nan avantay politisyen kowonpi, nan avantay oksidan, nou menm bandi yo, n ap kanpe avè w pèp la ann avan. Nou konnen pèp ayisyen t ap renmen nou anpil mesye. Olye n fè sa, nou te pi pito jwe jwèt ti tato avèk pèp la. Pafwa nou fè pèp la kouri kote nou pa ta dwe fè l kouri. Nou fè pèp la pa ni kwè nan ni nan nou, ni nan polis, ni nan politisyen kowonpi, ni nan okenn lòt moun. Nou konnen pèp la, malgre tout sa nou fè pèp la, pèp la t ap pi kontan mache avèk nou ke polis nasyonal la. Sa n pa vle konprann, mesye. Polis nasyonal sa a, li patisipe nan lanmò yon prezidan lakay li. Polis nasyonal Dayiti a. Pèp ayisyen an t ap renmen mache avèk nou wi mesye. Olye pou nou mache avèk pèp ayisyen an, nou vin mete nan tèt nou nou gen foli pouvwa, foli pati politik. Men mesye, ki kote nou konn tande yon gwoup bandi kanpe, yo reklame tèt yo an pati politik, epi yon lè yo espere dirije yon peyi? Mesye, mwen menm m pa kache de di nou, m toujou mete konfyans nan nou menm, nou ka chanje chemen kote n prale a. Poukisa n pa retounen vin batay avèk pèp la, pou n di pèp la, sèt fwa si, n ap ede w batay, n ap ede w pran pouvwa a, epi lè n fin ede w pran pouvwa a, n ap kite ou menm ou deside pou di ki moun ou vle dirije w. Nou pa ta ka fè sa, mesye? M konnen n kapab. E si n di n ap fè l, m konnen nou kapab fè l. Paske mwen menm, lè n pale, m kwè nan pawòl nou anpil, mesye. Men nou konn nan sèl ti bagay mwen pa kwè nan nou menm, mesye. Paske nou te di n ap reprezante pèp la, epi nou fè pèp la kite lakay li, nou fè pèp la pa ka dòmi lakay li, nou mete pèp la deyò, epi polis nasyonal ap kouri dèyè pèp la lòt bò. Epi pèp la nan mitan, li pa ni konn si pou l monte, si pou l desann. Envitasyon sa ankò m ap voye l pou nou mesye bandi yo. Non sèlman nou menm, polisye ki konnen yo se Ayisyen, polisye ki konnen menm kan yo ta al nan lòt peyi, toutfwa nan paspò yo, yo gen kote yo te fèt, se ann Ayiti, yo toujou Ayisyen. Retire kò nou kote nou ye a, ofri pèp la, n ap batay pou pèp la. Pèp la ap mache avèk nou, di pèp la se li menm nou pral defann, epi lè nou fin bay pèp la pouvwa a, mande pèp la ki moun li vle ki pou dirije l. Mesye, kèlkeswa kan nou ye a mesye, konprann nou se Ayisyen. E si n fè sa mesye, n ap fè listwa. Se pa yon kesyon de foli pouvwa non. Ede pèp la pran pouvwa a, ede pèp la lite kont mesye mechan sa yo, kont mesye ansasen sa yo, kont oligak kowonpi sa yo, kont politisyen kowonpi sa yo, kont entènasyonal la mesye. Deklare sou rezo sosyal yo, n ap mache avèk pèp la, epi pèp la ap gen anpil konfyans nan nou menm, toutfwa nou di pèp la soti avèk nou, pèp la ap soti avèk nou mesye. Fè sa, papa nasyon ap kontan mesye. Nou menm bandi yo, nou gen yon pakèt avantay. Nou wè si nou fè sa, pèp ayisyen nou ka fè pèp ayisyen an bliye tout mechanste nou konn ap fè pèp la mesye. Pran men pèp la, di l n ap batay pou li, epi lè n fin pran pouvwa a, remèt li avèk pèp la. Afè foli pouvwa nou an, retire l nan tèt nou. Pase pa gon peyi yon moun pral aksepte yon gwoup bandi pou vin dirije peyi a. Pa fè foli pouvwa. Ede pèp la pran pouvwa, envite pèp la soti ansanm avèk nou pou n mete tout sendenden sa yo deyò, epi aji avèk onètete nou, di pèp la se sa n te bezwen ede nou fè. Men pouvwa a epi ou menm deside kiyès ou vle bay dirije peyi a. Mesaj sa a li pou tout bandi, li pou tout polisye ki konnen yo se ayisyen, li pou tout polisye ki konprann yo te la pou yo te defann Ayiti, pwoteje Ayisyen, sèvi peyi yo, fon lòt chemen. Retire kò nou kote nou ye a. Envite pèp la pou l soti ansanm avèk nou. Epi kèlkeswa moun ki kanpe anfas pèp la, nou menm n ap la, n ap sèl defansè pèp la. Mesye m pa kache de di nou, pèp ayisyen pral renmen nou e n ap sezi wè kòman pèp ayisyen an kapab padone nou mesye. Bandi yo m ap redi nou sa ankò. Sonje, yo gen dwa sèvi avèk nou. Lè n konnen nou bon, yo detwi nou. E m ap di tout Ayisyen, detwi bandi pou mwen pa janm yon solisyon. Poukisa? Yo gen dwa fin detwi tout bandi sa yo. Epi, rès polisye ki politize yo, se peyi a yo bezwen remèt avèk blan k mete yo travay pou yo. Oligak ki mete yo travay pou yo. Politisyen kowonpi k mete yo travay pou yo. Pou yo remèt peyi a wi. Mesye bandi yo, fon lòt chemen. Mesye polisye yo, ki konnen nou se Ayisyen. Peyi sa a se pou nou li ye mesye. Envite pèp la sot avè l. Epi remèt pèp la pouvwa a. Epi pèp la a bay moun li vle dirije peyi a. Pa fè foli pouvwa mesye. Papa nasyon an ap kontan ansanm avèk nou. Paske n ap vin konsidere tankou moun ki travay pou n libere peyi a nan men bann zago loray sa yo. Kanpe avèk pèp la mesye. Pa mete foli pouvwa nan tèt nou. Envite pèp la pou n soti avè l. E si se polis nasyonal ki deja politize a, ki kanpe anfas pèp la, nou menm mesye bandi yo, di pèp la nou ansanm avèk yo, n ap konbat ansanm avèk yo. Nou wè si n fè sa mesye. Pèp la ap gen rekonpans pou nou mesye. E m pa kache de di nou, non sèlman pèp la, papa nasyon ap kontan. Paske se travay papa nasyon an t ap renmen pou tout Ayisyen gen menm volonte sa a, men elas! E se t ap yon wont tou wi, pou moun ap gade, se mesye bandi yo ki ta deside batay avèk pèp la. Men yon bon batay. Pèp la gentan pèdi anpil espwa nan nou menm, paske l wè nou fè yo kouri yon bò, polis nasyonal fè yo kouri yon lòt bò, yo vin pa konn nan kiyès pou yo kwè. Men m ap di nou mesye, pèp la pi fasil pou l kwè nan nou menm ke polis nasyonal Dayiti a. Mesye, retounen envite pèp la, retounen vin batay avèk pèp la, pran pouvwa a, remèt li bay pèp la, di pèp la nou fin fè sa pou n te fè a, kounye a se ou menm ki pou deside kiyès ki pou dirije w. Nou wè si n fè sa mesye. Pèp ayisyen ap kontan e anpil peyi ki zanmi Ayiti ap kontan tou. Mesye, mwen se zanmi nou, le père du combat. Babay.